Mentnan, diferans ki genyen ankò, odela de koze jewografi a m t ap di nou an, odela de apwòch mizikal la, se jan nèg yo apwoche biznis yo. Jan yo apwoche biznis yo. M panse mesye nan Nò yo apwoche biznis yo avèk anpil ego. E li enpòtan pou yo ke yo konnen ke se yo ki sa. Li enpòtan pou yo ke yo konnen se m se GOAT la, m se si, m se la, etsetera. E nèg yo klè sou sa. Nèg yo goumen anpil pou sa. E yo, lè yo gen polemik yo, lè yo gen yon rivalite, lè yo gen yon bagay ki pa mache, nèg yo ale jiskobou avèk li. Yo pa paktize, yo pa tranzije, yo pa toujou pare pou fè konsesyon. Alòske m panse nan mesye Lwès yo, nan sa yo montre nan mizik la, yo gen plis kapasite pou ravale fyète e ego yo dèfwa, si yo gen enpresyon ke sa ka fè yo fè plis kòb e ka pouse yo pi lwen nan karyè yo. Ou wè sa k pase antre Kreyòl la e Krezi, pa egzanp. Gade Patriyòt nan byen pou nou wè. E sa m ap di la, m ap ba nou ilistrasyon klè. Kreyòl la Krezi. Krezi pandan lontan fè konprann ke pa gen pi gwo ènmi li gen sou tè a ke ekip Kreyòl la. Nèg yo di ke yo fè maji pou yo. Yo di ke yo mete yo deyò nan tout festival. Yo di ke yo anpeche yo jwenn cha nan kanaval. Yo di yo anpeche yo jwenn sponsò. Yo di yo anpeche yo jwenn gig. Sa vle di ke Krezi ba w lenpresyon ke li t ap toufe pa Kreyòl la ki te tou pwisan, ki te gen tout gwo bawon yo dèyè l, e Krezi pa t gen lòt chwa ke disparèt. Men, lè konpa kreyòl, lè pou yo fè flashback konpa kreyòl, yo antann yo, David, Ti Joe, yo chita, flashback konpa kreyòl. David Dupoux travay sou albòm Kreyòl la, djaz ki t ap kraze l la. Li travay sou albòm Kreyòl la. Sware flashback Krezi, Krezi kraze. Flashback, y ap fè flashback Krezi. E yo di w ke Krezi kraze paske yo te estime ke Kreyòl la te met pye sou kou yo, pa t ka respire ankò. E yo disparèt. Envite donè, Ti Joe Zeni. Sa vle di mesye yo konprann ke gen bagay ke yo ka fè ansanm, yo petèt gen yon kote yo chita, yo diskite, a ou pa t dwe fè m sa, a ou pa t dwe fè m sa, monchè pa gen dram n ap avanse. Epi nèg yo reavanse, yo rekòmanse fonksyone, yo kolabore, mizik ap avanse. Sa a se yon premye egzanp pou mesye nan Lwès yo. Dezyèm egzanp, Carimi kraze, gwo bif, duel, eksetera. Kan gen pwomotè ki fè de pwopozisyon ki di men konbyen kòb bagay la ka bay, si nou fè yon jan nou retounen, eksetera. Ou wè de moun ki t ap di konsa ke gen pwoblèm antre Michael e Carlo, depi lè Carimi fèk kòmanse, bagay la li grav, e gen manman k joure ladann, gen si, gen sa. Gon lajan k pwopoze, gon kòb ki ka fèt, gen posiblite make listwa, gen posiblite anflame de fanatik, gen posiblite rebay emosyon ankò. Mesye Lwès yo, yo antann yo ankò yon fwa, Carimi sou nenpòt 3 sware oubyen 4 sware flashback de gran siksè, de bèl kòb fèt, nèg yo avanse, konpa dirèk devan. Sou plan sa a, mesye Nò yo diferan. Arly avèk Gazzman separe. Jiskaske, jan yonn nan yo di l, 3 pil tè a pa sou lestomak li, pa gen yon moun k ap fè l nan koze kolaborasyon avèk Gazzman ankò. Se Arly. Sa vle di ke pa gen posiblite pou yon Disip Nu Look jodi a. Pa gen posiblite pou gen yon albòm ki anrejistre ant Arly avèk Gazzman. Menm si ou ta gen lenpresyon ke se yon sware ki ka fè gwo lòbèy nan makèt la. Negatif. P ap gen sa. P ap gen sa. Nèg yo klè sou li e yonn pa nan koze lòt ankò. Ou te manke kraze m dayè, 20 tan Nu Look soti. M fè yon emisyon espesyal kote m ap repwoche ke Nu Look pa ka ap fete 20 tan pou pa gen yon klendèy ki fèt a Gazzman Couleur, yon plak donè oubyen yon bagay kèlkonk, yon mansyon espesyal. Arly rele m e aprè Arly fache eksetera. Misye di m se konnen w pa konnen, e se yon nèg ki te kraze djaz mwen, ki kite m pou m al mouri. Lè m di pou m al mouri a kòmsi aprè misye pou li menm m pa t ap ka fè anyen ankò, de bagay konsa. Kòman w ta ka fè espere ke nan 20 tan Nu Look m pral rele yon nèg kon Gazzman Couleur pou l ta. Arly pa wè sa. E Gazzman gen pwoblèm pa l tou avèk nèg yo. Nèg yo pral fè soperiye, soperiye pi rèd, pi fawouch. A di, nou pa la, nou pa la. E nenpòt sa l ka fè pou fanatik, nenpòt sa l ka bay kòm rantre, nou pa la, nou pa la, nou separe. Fè wout ou, m fè wout mwen. Arly Richie a se menm bagay la l prèske ye. Yo fin jwe on fwa, bagay la mal pase, e Arly pran le dessus. Epi kounye a, yo deside ke yo pa pou rejwe ankò. E konfwontasyon an la li nèt, li fwontal. Li fwontal. Albòm Arly pral soti, ekip Klass gentan pare pou mete tout sa yo konnen sou li. Albòm Nu Look pral soti, albòm Richie pral soti tou, ekip Arly a fè menm bagay la. Sa vle di ke nan jan nèg yo, apwòch nèg yo pa rapò a biznis tou diferan, ki fè ke mwen fè 2 kategori sa a, e mwen pa fè l sou baz koulè a, m prefere fè l sou apwòch mizikal yo e sou rejyon jewografik yo, paske menm nan koze Lwès la toujou, si w ap pran jan nèg yo abòde polemik konparativman a mesye nan Nò yo, ou wè se pa twopik. Jamè yo p ap jwe. Depi nou pa zanmi, nou pa zanmi, e pa gen kesyon de l'intérêt de la musique, oubyen de fanatik ap kontan, de nou ka fon kòb ansanm. Non, m pa nan ou, m pa nan ou, konsa nèg yo fè l. Petèt ke yo ka di lòt nèg yo, ah non, se sanwont ou kwa ke se swa, men petèt ke nèg yo tou lòt nèg nan Lwès yo ka di w, non, se pa koze de sanwont, se ke si gen bagay nou ka fè pou yon enterè ki pi gran ke nou, oubyen si n ka fon gwo kòb ansanm la, etsetera, ann fè l epi nou fini. Se 2 apwòch diferan. E sa k fè m pa di koulè a ankò. Paske lè m te di nou gen pattern ki.